sou ekran pou ou, sa pral fasilite ou menm ou wè non òganizasyon sa e ki ap ede w e lan dokiman, li fè kou fransè si w pa pale fransè, li fè kou enfòmatik, epi li ede moun avèk enpo, li fè tradiksyon dokiman pou moun. Se yon òganizasyon ki gratis, ki pa pran kòb lan men moun. Li pote soutyen avèk imigran. Si w apèn vini isit o Kanada, asire ke ou rele òganizasyon sa ki pou ede w avèk pwosesis ou, si toutfwa ke ou pa ka fè pwosesis ou lè w fèk vini, li ede w ranpli fòm yo pou voye ale pou kapab jwenn dokiman w a tan e a lè. Sa vrèman enpòtan pou nou konnen sa, e sa ap vrèman ede nou avèk pwosesis nou. E pa bliye, non pa m se Belove, se yon plezi pou mwen la ansanm avèk nou pou m pataje de enfòmasyon ki ap ede w lan pwosesis ou. E si w te renmen travay la, asire ke ou pataje nan tout gwoup pou envite lòt zanmi swiv paj sa, abòne, like,